fèt, sa k ap fèt, nou konn sa li ye deja. Jodi an la m pral fè yon ti sòti la, m pral fè yon ti shopping, nou pa achte anpil bagay non. Achte ti bagay. M pral chèche madanm nan. Timoun yo ta avè m, m te sòti avè yo nan ti bèt sa. M pral chèche madanm nan. M pral anmède l pou sone bèl la. Oh oh. Timoun, oh, fingerprint mwen bon. Oh, come on baby, let's go. Bon, m sot chèche madanm nan la, nou prale nan, kote nou prale? Nan Costco? Yeah. Nou prale nan Costco. Timoun yo ta avè mwen. Sa e ti machin pou nou sòti chak jou. Kote yo? Oh, yo la. Hey, you guys good? Yeah, putting back, zipping my jacket. Ok. Ok guys, nou prale nan Costco a la. Nou prale dèyè ti bagay. So, bay ti masala nimewo 1. Come on. Yo jòn. Timoun yo wòz kon tomat ti Jocelyn. E m ap pase nan car wash machin nan tou. M pa pral lave non. But m pral fè yon ti vacuum. Ya, nan katye a m ap soti la. Wè, pa vin la non. Si nou vin bò isi a la, men sa m ap fè arete nou. Wè vwazen, vwazen m e polis. M gen 2 vwazen polis la. N ap fè bri la, m ap fè arete nou. M ap mare nou kon krab. Enben. Si n ap move bò isi an, timoun, fè m konnen pou m konekte nou. Yon, sa e Stockbridge, nou pral nan Costco a. Nou gen pake devan an. Wè si nou jwenn yon espas vid la pou nou pake. E, yo pran tout ti parking yo, wi, timoun. Yo pran tout ti parking yo. Sou tèt kòb mwen ankò. Oh. Oh my God, what's wrong with you? Ok timoun, nou rive nan Costco a la, nou pral gade televizyon. Oh, televizyon sa pou piya, wi, babe. 600 dola. 75 inch. Hey, Leila. I'll put in the shopping cart next to you. So, nou la. Unless you wanna put a bigger one, you have to put it. Yeah, I was thinking about it. Sa pou 900 dola. Pou TV sa pou 900 dola, timoun. A turtle. It's cheaper than that. Nan Costco a la, nan. Sa bon pou backyard lan, but m renmen sa. Sa e tou vann bar avè l, wè bar li. It's separate. Yeah, it's separate, but tout setup la, yo montre w. And sa pa fè they made it. Yo tou vann. E sa w ka demonte l. Wè gon recho, wi. Kitchen. Oh, metal, wi, sa ye. No. Metal, wi. Yeah. Yeah, gen bon espas. Son kitchen, yon cuisine set. 2400 dola. M t ap fè l pi bon. Do you think it's gonna cost you less money to build it? To build it, yeah. M pa menm renmen fè tout bagay. You have to change it. Yeah, well, Daddy, look. I would do it. Oh, nice. Gade bon bijou la, timoun, bon dyaman. Look at that oven. Chaje mont, Michael Kors, Bulova, ki mont ki gen la ankò? Citizen, tou e lontan ap grandi, mont Citizen. You remember the Citizens? Yo gen bon chèn lò, bon lò, yo vann bon lò isi. It's me. Let me show. No, sa pa mal. Sa pa mal ditou. Sa pou 100 dola. Sa pou 18. Yeah. Pou mete l nan case. You have to put it in the case. 500 dola, sa pou 100 dola. Oh, ti piti sa pou 190, 200 dola. Yo gen drone la, timoun. Yeah. Same thing. Remember you Yeah. bought this brand that was not even good. It was a top four. Wi, but same thing, li gen yon top four, wi. Oh, yo gen gwo po yo la tou. Pou 289 dola. Nan pri sa. Talking about Haiti. Daddy, look. Wait a minute. I'm trying to figure it out. Okay. Yo. Sa pa mal, that's a good price. $27. M ap gade mwen si l solid, solidite a. Mwen son pou gason. Mwen bon, 27 dola. M pral a yon. You taking one? Awesome. Sa e love travel, but pou fè. Se sitwon timoun. Nimewo ID m yo pou m gade. Lollipop. Lollipop. Madanm nan pran apple. Green grape. Nine. This is nice, that's good. Cucumber, but fò toujou gade chif sa w ap achte yo. Fò pa achte, fò achte bagay ki òganik nan kò. Sèten si pwodui yo te vrèman pa bon. Yo òganik, karo. Timoun sa yo sa bokat la. Men gen ki mi, gen ki pouri tou. Really be careful. Yo pouri. Non? M pral montre nou jan manzè renmen chips. M pral fè l gade chips, w ap tande zen pete. What Doritos? Real yummy Rito. La, n ap fè sizonman, sizonman, nan sizon tout sa se poud. Men m poko wè poud masala. Se poud sa òganik. Ann nou gade pou nou wè. Si nou gen masala lakay la, nou salt, seasoning. Seasoning pou fè sa san sèl. La nou gen tout season yo nèt. Sa se te. Garlic powder. Garlic powder. I'm looking for the turmeric. Turmeric powder. Oh, there it is. You want this? Yeah, I want one. Turmeric powder. Se konsa, wi. Se poud turmeric. Ki vyann sa? This one? Yeah. Sa e bèf. Oh, beef. Oh, tout lòt meat sa yo, beef. Tout sa pou 50 dola. Tout sa pou 50 dola. I don't think it'll be. Ki sa l dwe? I don't know. Sa pou 100 dola. Pati. Sa depann ki pati. 103 dola. Yeah, sa chè. A vyann sa gou. Se konsa sa chè. Hey. Hello, baby. Baby eating. Sa se vyann bèf ki la. What animal's beef is this? It's beef. Cow. Oh, that's a good price. Pou tout sa. And look at steak. Oh, that's steak. That's steak. M pa manje steak, ok? M achte yon ti bagay. Yon ti cheese. No, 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 no. Chari m gentan pran. Sa m achte nan machin. I got it. I can't see it. I got it. I got it. Sa m achte yo nan machin sa yo. I have no idea. Kèk nan sa la. Ok. I'm putting on here. Checking out. We can go buy some. It's right there. It's up there. Wè, madanm a sa la. E sèl towo sa. Towo sa fè manje li pa negosye. Wè. Wè. Hey. Hello. Towo sa pa negosye afè manje. But what I like there, yo kite w order pou kò w. Self check. Les employés. Ok guys, so now nou fin shopping, nou deyò la, nou devan Costco a. As you can see, ti masala ap pran milkshake, malgre l fè frèt. Men ti masala nimewo 2 nan milkshake li tou. So nou nan parking lot la kounye a, nou pral chèche machin nou. We're like a movie. My lips are stuck again, and now I got it off. I gotta make my lips stuck on the straw. My lips are stuck. Yeah. Now, Mom, Daddy, do I sit behind you or do I sit behind Mama? I don't know. Maybe behind me. Oh, this is turmeric powder. I think I sit behind you. I think I sit behind Daddy. Almost. Somebody gonna get Juju? Oh. The best bed up. All right. Guys want milkshake? Wow, it's so good. Yes. Guys, kounya nou nan machin la. We're going home. Wè, we're going home. Tounen lakay. Men, madanm nan manje, baby yo manje, nou pran yon ti bagay tou. Kounya la, n ap tounen an bak, nan baz nou. Wè, tout fanmi ki la k ap shopping. Vin la, jodi a se samdi. Sa moun fè nan samdi? M pran tout ti bagay m bezwen. Antouka, n ap wè. Pa bliye abòne, pataje videyo yo. Epi n ap wè lè n rive lakay. Epi baw! Ok, kounya timoun nou rive lakay. Wè, Cleanta ap travay pou 200 dola. Travay pou 200 dola, Cleanta. Ok, timoun. Nou rive la, nou fini.